Kreyasyon biznis ak lòt aktivite ekonomik se youn nan premye mwayen pou akonpli tout bagay sa yo. Lan Pòtoprens, n ap jwenn Sonia Charles, yon jenn fanm antreprenè k ap jere yon ti estidyo bote. Biznis li ap fonksyone chak jou nan zòn Dèlma 19 e li fè cheve pou fanm ak gason. Se gras ak transfè epi prè kèk zanmi te fè l ki te pèmèt li akonpli rèv sa a. Yo te mèt te voye sèlman 20 dola pou mwen, m ka fè 20 dola vin 300 dola, 400 dola. Donk m pa kite l chita, m fè l travay. E sitou kounye a m vin gen studio a, m stab, lè yo voye yon transfè pou mwen, se pran m ap envesti l nan studio a. Anndan vil Beladè, Marc Vincent ap viv ak 6 pitit li yo. Avèk lèd transfè madanm ni ki ret lòt bò dlo, li deside louvri yon dry cleaning lan vil la pou l ka sèvi tout zòn avwazinant yo. M te konn ap depanse yon ti jan nan lib. Kounye a m vin amelyore m nan depans yo, m konnen si m ap depanse sa fò m konnen konbyen k ap vin pou mwen, konbyen m ka depanse. M pa depanse nan lib ankò. Nadia Lezo gen yon lekòl avèk yon atelye ot kouti nan zòn Kafou, kote li fòme jenn koutiryèz. Epi tou, li fè rad pou moun achte. Avan li resi rantabilize biznis li ak atelye a, se transfè ak prè ki ba li jarèt pou li te ka kòmanse bèl inisyativ sa a. Mwen gen yon sè m ki Florid, li finanse nou 35 pousan montan anyèl chak ane. Sou wout Aken nan Kanaan, yon gwoup zanmi deside kòmanse yon bèl pwojè elvaj ak pwodiksyon myèl gras ak èd pitit oswa fanmi ki aletranje. Anplis de prè yo fè nan enstitisyon, yo rive kreye gwo kokenn pwojè sa a. Mwen, m gen madanm mwen, m gen yon pitit ki laba. Nou konn resevwa ti transfè de yo menm. Kounye a la, pi gwo lide ki vin rantre lakay nou, se te rive grandi antrepriz lan parapò a bezwen zòn kominote kote n ap viv lan. Ayiti, se lakay nou li ye.